Hello, hello guys. Jodi a mwen vin avèk yon ti videyo pou nou, se pou mwen moutre nou kòman mwen fè pou mwen pèdi pwa. Mwen pral moutre nou tout ti detay, kòman mwen fè pou mwen pèdi vant, kòman pou mwen pèdi gwosè. Ou konnen aprè gwosès, aprè akouchman, nou pran pwa, fòk nou pèdi. Sa n ap gade la, nou gen jenjanm, mwen gentan kale jenjanm nan, mwen koupe li, mwen pral mete li nan blendè a pou mwen blende li avèk yon ti dlo, epi tou n ap pouswiv. Mwen mete jenjanm nan, epi tou mwen mete 2 gode dlo. Sa n ap gade la, mwen pran 4 bèl grenn sitwon, mwen byen lave yo. Lè m fin lave yo, mwen prije li, men ji a. Mwen mete yon dlo ap bouyi epi tou mwen mete po sitwon mwen te koupe yo ladan. Apre sa mwen pran ma jenjanm nan, mwen vide l ladan pou m pa pèdi anyen, ni sitwon an, ni jenjanm nan. M ap kite li byen bouyi, epi tou nou prale kounya, nou prale blende konkonm nan. Nou konnen konkonm bon anpil, li gen dlo ladan, dlo ap ede pou netwaye vant ou. E mwen pran 2 konkonm, mwen koupe yo an wondèl. Ban m moutre nou. Mwen koupe yo konsa, mwen pa etire po a ladan. Mwen mete li nan blendè a, epi tou mwen mete 2 gode dlo ladan li. 2 vè. Mwen mete dlo mwen ladan li. Epi tou, nou pral blende tout sa. Ok guys, men dlo a k t ap bouyi a sitwon an avèk ma jenjanm nan. Mwen gentan fin etire li. Mwen koule li. Sa m ap fè, nou konn chonje nou te genyen dlo jenjanm nan. Mwen pral pran dlo jenjanm nan. M ap vide dlo jenjanm nan ladan li pou m melanje l. N ap melanje li byen melanje. Pou montre nou. Mwen chonje, mwen mete dlo jenjanm nan ladan. Mwen brase li. Pou m byen mix li. Epi tou nou chonje dlo. Nou chonje e konkonm nan mwen te blende a. M ap vide. M ap byen melanje li. Epi tou, pa oubliye, m te prije 4 sitwon. 4 dlo sitwon yo men ni. M ape ranvèse l ladan. Men rezilta final la, lè n ap gade, mwen mete l nan yon vè. Epi tou, mwen konn mete fèy mant ladan. Mwen pa ka jwenn fèy mant. Mwen fè l san fèy mant la. M ap bwè l san fèy mant la. Epi tou, ou ka mete yon ti siwo myèl, yon ti kiyè a soup siwo myèl, pa twòp. Nou konnen sitwon te bouyi ladan li tou. E li pa gen tèlman bon gou. Bon, nou p ap bwè l pou bon gou, se bwè n ap bwè l pou nou desann vant nou, pou nou pèdi pwa. Epi tou, m ap di nou a la pwochèn pou yon pwochèn videyo. Bye, guys!